Sa w konnen? Ou konn ti gason an ki toujou anba ak voras anpil la? Depi l wè n ap pase yon bagay, li pran l. Jodi a, m ap jwe jwèt avè l. M ap montre l sa nou vle sa. L ap konn s on pwazon. E kounye a la, bon, lè l vin pa konnen pwazon la, sa, si l kouri dèyè nou, sa n ap fè? N ap kouri, monchè, n ap kouri. Paske li se pwazon. Bon, èske n ap pran l vre? Li voras, li voras. Li voras, m konnen l ap pran. L ap pran, l ap pran. L ap pran, l ap pran. Jodi a fò nou pran youn, ti gason sa voras twòp, chak bagay n achte l pran l nan men l. Chak bagay n achte l pran l nan men l. Pase, silvouplè. Wap tande m rele nou? Gadon kaka mesye. Wè ki moun ki rele w la? Lage men m! Maten m kanmenm. Sa. Sa ti gason sa ki sap konsa l voras konsa? Oh oh! Banm bagay la! Sa w pral konn? Banm bagay la m di w wi. Sa w fè kim sou mwen la menm? Oh! Gad jan w patnè visye mesye. Bagay la! Talè m pral montre w ki bagay m pral ba w. Fè m fin manje, m te grangou. Gad jan ti gason sa, ti gason sa pa janm pa kanpe la pou l ap vòlè afè moun. Bon, m di w yon bagay, kòmsi ou menm ou te fèt avan manje? Oh oh! Gad yon tenten. Oh! M bay yo vre m achte ti gason an pran li vale l gad yon ti ras. Sa w santi la? M pa di w m t ap sa m te gen nan kè m depi talè a k fè m t ap mouri. M pa di w m t ap mouri ou voras twòp. Ok la. Kounye a gade nou, gade nou nan je. Ou wè sa fè m ba ou l, e paske l gen pwazon ladan l. Ou konnen w voras menm. Ou pa bezwen fè sa. Lè w t ap manje, lè w te fè sa. Ankò lè l t ap bafne la, ou wè jan l ap rann li la. E pa vre l pa gen pwazon vre pou nou wè sa w t ap.